Mèsi pou atansyon ak fidelite w chwazi koute pi bon jounal kreyòl peyi a sou antèn radyo Megastar. Pa bliye w swiv jounal la premye estasyon. Menm jan sa te anonse maten an, n ap gen pou n resevwa Jean Sam Orcelin. Jean Sam Orcelin, n ap raple ki se prezidan òganizasyon Les Défenseurs d'Haïti, astrològ, gran enspektè jeneral 33 zyèm lòj Dayiti, venerable maître, pwopriyetè prezidan otèl Vilaj Jean Sam Orcelin. Avèk li, nou pral pale sou kesyon, ebyen, dat istorik sa ki se demen 18 novanm 2020 an, ki make 217 an, ebyen, ane anivèsè batay Vètyè a, li menm li te arive fèt. Deja nou gen avèk nou sou liy nan Jean Sam Orcelin, avèk li n ap di bonjou Jean Sam Orcelin, se yon plezi pou nou gen w nan espas jounal premye estasyon sou antèn radyo Megastar 97.3. Je tiens à saluer notre bicolore ki se idantite chak grenn Ayisyen. E m ap pran le tan pou salye egregò tè sa, tè peyi Dayiti, ki se latè la pli ansyèn, ki se sant mond lan, sant limanite, ki se manman libète, ki bay libète avèk tout nwa, tout moun de koulè ki te gen pwoblèm libète sou kòsmòs sa. E sur ce, mwen salye w frè m Constant e m salye Junior Joseph. Bonjou. Se lè mesye sa yo fin ale, e ou la Constant? Mwen la, wi Venerab, n ap fini. Lè mesye sa yo fin ale, Desalin te di l p ap tiye medsen yo, l p ap tiye prèt yo, e li p ap tiye enjenyè pou fè wout yo. Men pa bliye gen nan nèg sa yo ki te mistik tou. Menm jan Desalin se te yon gwo vodouyizan, Desalin te tanpliye. Tanpliye Kadoch, ki se yon grad dan la franmasonri, menm jan Petyon te mason tou, e Tousen te mason. Ebyen, nan nèg sa yo t ap batay la, gen ki te wozikrisyen, gen ki te fè kabal, gen kèk ladan yo tou ki te inisye mason tou. Donk, lè nèg sa yo, enjenyè sa yo, Desalin pa t fè yo pral konstwi peyi Dayiti, donk yo konstwi l devan dèyè pou nou. E lè yo konstwi l devan dèyè, paske limyè sòti sou de loryan, sa yo rele ès la. Lè w ap gade le Pentagone des États-Unis face à l'est, lè w ap gade la Statue de la Liberté face à l'est, kote solèy leve la, enèji kosmik sòti. Se la lè nèg la fè yoga le maten, l ap medite, se la l premye met fas li face à l'est. Lè l ap priye pou l sòti lakay li, face à l'est li priye pou l sòti. Ebyen w ap gade jodi a, ewo, youn nan pi gwo ewo nou Jean Jacques Dessalines, tou Channmas, plase tèt anba fas a loksidan. Lè w ap gade Palè Nasyonal, pase plas o nò. Lè w ap gade peyi a konstwi devan dèyè nèt, nou pa gen yon moniman, menm lè gran katredal nou genyen dans tous les pays du monde, se fas a lès. Isi, gade pou wè katredal de Pòtoprens ki te kraze a, pa tou. Lè w gade, kwè se sèl sitadèl, gon piramid nan konstriksyon sitadèl la, w ap wè ki fas a lès. E se li ki pi reziste tou depi dèzane, e gen plis k on syèk, w ap wè ki rete sèl moniman nou rete nan peyi Dayiti. Se li menm ki te plase fas a lès. Venerab Sam, kite m poze w kesyon sa a, paske n ap fini, lè a gentan rive sou nou, tout ekip espòtif lan deja nan estidyo a la. Kite m poze w dènye kesyon sa a pou m fini. Kisa otorite konsène yo dwe konnen? Èske jodi a la, peyi Dayiti gen yon pòt de sòti nan pwoblèm sa k ap brase bil peyi a? Ok, men sa nou dwe konnen Konstan. Jodi a w bezwen yon vrè patriyòt, yon nèg ki konn istwa peyi Dayiti byen, ki konn sekrè mistik tè sa pou dirije peyi a. E yon nèg tou ki pa pral chèf pou enterè. Jiskaprezan, y ap batay pou yo fè nou toujou rete desi desou, tèt anba. Tout nasyon ap batay. E mwen raple m lè m te gen yon zanmi mwen ki rele mwen, li di, e lè sa a m te wo grade nan lafranmasonri, li di gen yon dam ki sòti de Langletè, ki se lafanmi wayal yo, li te rankontre avèk yon frè, mwen rankontre avè l nan otèl Island Mas lan, e dam nan ap di m ke kòman lè sa a Martelly kandida. Li di kòman m ka fè l wè avèk Martelly paske yo voye l. M di dam nan non m pa fè pati de ekip Martelly, se pa yon moun mwen konnen tou, chèche wè yon lòt moun. Aprè sa m ap reflechi konsa m di kèt kòman fi a fè deplase sot Angletè, poutan Martelly potko nan dezyèm tou lè sa, li te dèyè nèt pa t gen afè bagay Martelly ditou. Donk li te gon siyal. Sa vle di li deplase l vini. E avan yè la m pral aprann ke gen kote nan ou wè yo t ap kraze anba lavil la, genyen youn nan rezon se paske se pou Angletè yo ye. Gen kote sou gran ri yo di, yo di se pou Lafrans yo ye. Tout lè yo t ap batay pou Lagonav, lè palman te voye pyè a, yo di pral pran Lagonav yo devlope l la, se pran nèg yo te vle tou pran tè sa a, kòm se yon zile ki detache nan mitan lanmè li pou yo retire l de Ayiti. Donk jiskaprezan Konstan gen moun k ap batay. Mentnan, ou prè pou w kapab chita avèk otorite yo, pou w kapab, ebyen, libere peyi a, ou prè tou, Venerable Maître? Bon, m se nèg ki fè batay pou peyi a deja Konstan, ou konnen m riske vi m pou peyi Dayiti deja. Evidaman. Mwen menm Jean Sam Octhelin, m se youn nan moun ki te stope bagay dominiken ta pral denasyonalize dè milye dominiken dorijin ayisyèn. Lè sa a m di non, e m frape pye m atè, Desalin mwen monte mwen. Lè sa a mwen menm avèk lè Défenseurs d'Haïti, e lè bagay la, yo kòmanse ap tiye Ayisyen, pann Ayisyen sou plas piblik. Se mwen menm ki te antre anndan anbasad Sendomeng ki te desann drapo Sendomeng nan, ki te boule l la. E se mwen menm Konstan, alò yo te bon ban m yon ti non Sam se pa m alepòk. Evidaman. E Sam se pa m. Se mwen menm prezidan dominiken t ap mande pou gouvènman ayisyen arete paske yo pwofane drapo yo, ki se yon deklarasyon de gè. Donk, m se nèg ki riske m pou zam te brake sou mwen, jounal la swa sou paj Facebook mwen ap wè jounal lan, kote zam brake sou mwen, m te riske vi m pou tè sa. E se mwen menm e Konstan, 5 an avan, m te mande 7 tanpliye, 7 nèg vodou, alò ki dwat, ki kòrèk, ki nan dimansyon pliridimansyonèl li, avèk 7 33èm, nou te di n ap anbake nan yon kannòt pou n ale sou tè sa a ki se tè Lanavaz, pou n al fè sa pou n fè, pou n te retounen. Donk, m te lanse apèl la, m pa t jwenn pèsonn. E jiskaprezan, Konstan, m ap batay pou la souverènte de cette terre, pou n kapab tounen ankò dan listwa. Se poutèt sa nan Vénérable Maître. Mèsi Konstan, e mèsi Ayiti. E m deja di w bòn fèt demen. Se youn nan pi gwo batay ki fèt sou tè a, sou tè, paske sèl nou k pran endepandans nou pou kont nou. Menm Etazini pa pran l pou kont li, nou t al ede l, ki se premyè pwisans mondyal jodi a. Pèp Izrayèl la te gen nèg ki t al ede yo, te gen Moyiz, te gen yon pakèt lòt moun, men nou menm sèl ki pran endepandans nou. Donk se pou n raple a tou lè Ayisyen, nou se limanite, nou se manman libète. Ankò yon fwa, mèsi Konstan, e que le Dieu d'Haïti te garde et te protège. Viv Ayiti, viv la libète. Vwala, se te avèk nou Jean Sam Oxelin, li menm ki ta touche plizyè aspè nan istwa peyi Dayiti avèk nou nan jounal la Premye Estasyon sou antèn Radyo Megastar 97.3 an. N ap raple sòti 18 novanm 1803 ak 18 novanm 2020 bay an total anviwon 217 an depi dat istorik batay de Vètyè a li menm li te òganize nan peyi Dayiti, presizèman nan nò peyi a. Jean Sam Oxelin li menm ki rete kwè peyi Dayiti ap travèse yon gwo pwoblèm, men se ta lakòz gwo pwoblèm mistik peyi a pou otorite konsène yo rezoud k ap pèmèt peyi a rale yon souf fas avèk fenomèn ensekirite ak kidnapin jeneralize sa. Jean Sam Oxelin di li toujou disponib e prè pou kapab ede ebyen peyi a sòti nan bafon kriz li twouve jodi a. Ebyen Jean Sam Oxelin te avèk nou, se te prezidan òganizasyon Les Défenseurs d'Haïti, astrològ, gran enspektè jeneral 33 èm lòj Dayiti, pwopriyetè e prezidan otèl Vilaj Jean Sam Oxelin, li menm ki te envite nou jodi 7 novanm 2020 nan jounal Premye Estasyon. Randevou kase avèk tout ekip Sal Nouvèl la se pou aswè a. Kanta pou mwen, Jean Valdonel Constant, si Granmèt la prete m ti kras lavi, n a gen pou nou demen si Dye vle. Babay tout moun.